Pòtoprens, 2011, la ville des tantes. Alò, istwa sa a m pral rakonte w la, mwen konnen gen moun k ap santi yon ti jan deranje, k ap di misye sa yon ti jan ridikil, li toujou ap foure dyòl li nan pawòl moun. Alò, kòm mwen konnen Ayiti se pou nou tout, se peyi nou tout ke l ye. Mezanmi, si w gen lontan w pa al Ayiti, alò pa al Pòtoprens, m ta swete w fè yon ti kout pat. Se bagay k ap fè w kriye. Nou sonje lontan, nou sonje laplenn, mezanmi, kote w te konn jwenn anpil pye mango, anpil frechè. Dayè, se sa k fè se la ke yo te mete agwonomi an, paske l te sanble ak sa. Enben, jodi a, laplenn se tant. M pa bezwen pale w, moute Petyonvil mezanmi, tout moun konnen sa Petyonvil vo pou Ayiti. E nou ka sonje lontan, pa twò lontan de sela la, on pakèt nèg yo vann tout ti sa yo genyen, nan tout lòt ti katye tankou Kafou, Site Solèy yo te abite, yo vann tout sa yo te genyen pou yo moute Petyonvil, y al koukounou kò yo nan on ti kounouk Petyonvil, se on fason lè w kwaze avè yo, pou di, Joël, sa k pase? Ke se kibò w abite kounye a? M pa wè w Kafou ankò non. Monchè, m abite Petyonvil. Ebyen, monchè, jodi a, Petyonvil se tant. M pa bezwen pale w de wout Dèlma, ki se grenn otowout ke yo di ke n te genyen. Dayè, se la ou te konn jwenn gwo bank enstale, gwo sal sinema, se te nouvèl vil la. Ebyen, jodi a, Dèlma se tant. E si n ta fè yon ti pale kote tout gwo mesye ki te ba nou endepandans yo enstale a, nou vle pale de lakou Channmas. Kòm kounye a nou pa endepandan ankò, se sa k fè mesye dam sa yo san respè. Nou vle pale de lakou Channmas. Kote w jwenn mesye papa Desalin, mesye Petyon, Kristòf, tout mesye dam yo. Dayè, nou pa kwè misye nèg mawon la ankò, nou plis kwè se fotokopi l ki la. E Channmas la li menm, li se pi gwo katye tant ki gen nan Pòtoprens lan. Nou rele katye sa a Bidon Tant. Katye Channmas la tounen bidon tant. Alò, fò m di w, tout sa n ap fè nan lakou lakay, se bidon, wout bidon, lekòl bidon, tout sa n ap fè se bidon, Channmas tounen bidon tant. Ebyen, depi aprè 12 janvye, se nan sitiyasyon sa a nou tonbe nan lakou lakay. Men sa ki pi bèl nan istwa a, sèke granmoun lontan te toujou gen yon ti pwovèb yo toujou ap rakonte w. Yo toujou di, manje ki pa touye w li ranje w. Pandan w wè Pòtoprens konsa a, alò fò m di w, se pa de milyadè Pòtoprens pa bay jan w wè l la. Fò m di w kounye a la, Pòtoprens pa gen milyonè ankò. Milyonè se bagay nèg k ap degaje, nèg k ap fè yon ti sibè, k ap fè yon ti lekòl. Pase kounye a se milya k ap pale. Men, kòm nan tout fanmi toujou gen sa yo rele gwo pitit, alò fò m rakonte w byen, ou gen dwa ale nan bakaloreya w pa pase, men sa pa vle di w kreten non. Men, gen yon seri de lòt nèg tout sa yo fè, yo pase al nan bakaloreya, yo pase antre nan inivèsite, yo pase, kit yo pran poul, kit yo pa pran poul, yo pase. Devenn pa nou, nèg sa yo, se yo k pral etidye nan peyi etranje. Se yo k pral tounen a gwo diplòm, gwo metriz, gwo doktora, gwo bagay pou vin deranje Ayiti. Paske anpil nan nèg sa yo, se yo k pral nan gwo pòs e se yo k pral diskite milya Ayiti yo. Men sa ki tris nan istwa, alò fò w ouvè zòrèy ou pou tande. Kote istwa a on jan tris, se ke milya sa yo pa ta ban m plis pwoblèm, men yo pa konstwi lakay. Nèg yo t gen plis tandans pou y al konstwi lòt bò lantouray. Alò nou konn sa m ap pale a lè m ap pale de lòt bò lantouray. Nèg yo se leve milya nan lakou lakay ann Ayiti pou y al konstwi lòt bò lantouray. Semèn pase a, pandan m kanpe sou Channmas la, m kwaze avèk on vye malerèz yo rele Mari. Alò Mari ap rakonte m sa l ap pase nan Pòtoprens. Epi se konsa Mari di m l ap moute andeyò nan peyi li pou l al rakonte papa l sa l ap pase. Alò se konsa Mari pran kamyon, li moute andeyò. Mari al rakonte papa l mizè l, l ap rakonte jan bagay yo pa bon, papa. O, Pòtoprens s on mizè n ap pase, lè w tande lapli tonbe, dlo desann, bwote nou sou Channmas la, se rèl, nou pa gen kote pou n dòmi. Kanta misye van, alò w konnen Ayiti se peyi mòn, se yon peyi ki pote anpil van, m pa bezwen pale w, lè van ap pase pou van sa yo pran leve tant moun nan kouri, se wololoy papa. Bon, papa a menm reponn, enben pitit mwen, mwen menm mwen la a, gras a Dye, m ap viv. Vin jwenn mwen Mari bò isit, n a degaje nou. Alò, Mari di, non papa, tout sa w tande a, se Pòtoprens ki gen brase. M pa ka kite Pòtoprens, papa, pou m vin chita bò isit. Alò, sa w pral konprann nan mitan istwa sa la, sèke w pral wè mizè k ap kokobe Pòtoprens lan, li pral deranje rès vil pwovens yo ak ti rès pyebwa ki rete yo, kote ke kounye a peyizan yo ap koupe ti rès pyebwa ki rete yo pou bay fanmi yo, pou sipòte fanmi yo ki nan Pòtoprens pou fè chabon. Alò se konsa papa Mari di, a ben pitit mwen, m genyen 7 pye gayak la plis 3 pye mango, m pral koupe yo pou m wè si m a bon yon ti komès. Se konsa Mari leve, apre de twa jou, li leve pil komès chabon li, li vin enstale yon komès chabon a tout yon fritay nan pye papa Desalin nan. Alò Mari vin met dife pou Desalin. Apre tout sa Desalin fin pase anba nèg lakay, kounye a l jwenn Mari k ap met dife nan dèyè l, Mari ap vide dife pou Desalin. Alò fò m di w sa k bèl la, se pa Mari sèlman k ap manke papa Desalin dega. Paske nou gen misye Kalo ki kanpe anfas la. Misye Kalo li menm l avèk yon bak kleren, l ap vann kleren tout jounen nan mouda Petyon. Alò kounye a la, Mari ap met dife pou Desalin, Kalo ap mete tafya pou Petyon. Kounye a nou ka konprann. Lè w gade pou w wè Mari k ap bay Desalin dife, Kalo ap bay Petyon tafya, se nòmal pou tèt peyi a vire, pou anyen pa ka mache, paske nou pa ka wè klè. E se pa anyen toujou. E si n ta vanse pi devan, pou ta wè Kristòf, yon nèg tout moun nan Nò fyè de li, yo di w k te konn ap fè Nò mache, yon nèg ki gran travayè, ebyen se nan dèyè Kristòf yo enstale tout latrin yo. Sa vle di, Kristòf ap respire movèz odè tout jounen, li pa fouti reflechi byen pou l fè nèg mache opa. Alò fò m di nou nan tout istwa sa a, nou gen yon misye, yon gwo potorik gason ke n pa janm pale de li, se misye Ensekirite. Misye Ensekirite blayi kò l nan Pòtoprens, l achte lajan kontan. Li touye moun li vle, ki kou te anwo, ki kou te anba, ki kou te wouj, ki kou te nwa, ki kou te milat, ki kou te entèlektyèl, ki kou te pòv. Alò Jeff li menm li pa gen anyen l ap fè, li menm chak jou Jeff leve se kale domino l bwè tafya li, men s on sèl bagay Jeff ap veye, alò pi gwo djòb Jeff fò m di w, se tann Mari fin vann ti chabon an nan maten, epi nan aprè midi debake ka Mari, a bon zenzenn li kenbe nan men l epi di Mari pa fè djòl mwen près, ti resèt la m vin chèche. Mwa pase a, pandan m kanpe nan peyi vwazen, m t m ap fè nouvèl epi m tande lakay pral rekonstwi. A, monchè m pa bezwen pale w, mwen kouri sou tèt pou m al gade sa k genyen, paske depi m timoun s on bagay mwen te toujou reve, m toujou ap di o Bondye papa èske m ap mouri pou m pa wè bèl wout, elektrisite, anpil kouran, bèl bagay, bèl bilding, èske n ap toujou rete nan fatra, dlo sal, mayengwen, dlo santi, èske n ap toujou ret nan bagay sa yo? Ebyen se konsa m fè yon kout pat, m kouri tounen lakay m al gad sa k ap fèt. O o! Lè m rive, m anvi kriye, pa gen dlo, m anvi pale, pa gen dyòl pou eta m wè peyi a. Nèg lakay kanpe, yo pran peyi a, yo devore l. Paske m sonje pandan m te sou Channmas la, alò lè Mari t ap rakonte m pwoblèm ni, m tande de moun k ap pale. Epi gen youn ki di, Ay, papa Bondye, jouk kilè n ap jwenn yon moun pou retire n nan kalamite sa a? M genlè p ap sot anba tant sa a vre, Senyè. Epi lòt la reponn li di, Ki kote w pral soti a, sò? Prè de 9 milya wi ki debloke pou Ayiti. Epi m kanpe m fè, Hein? Konbyen? 9 milya? Si pou 9 milya debloke pou figi Pòtoprens eta sa a, bon, nou pa bezwen mete espwa sou pèsonn, peyi sa pa gon pa l ap fè.